Èske sa rive w deja, pandan w ap pase yon kote, ou wè yon bèl bagay pye epi w achte l? Men malerezman, lè w rive lakay ou, w al mezire l, ou wè l pa mezi pye w. Julio se yon jèn gason ki ap debat ak lavi a. Ebyen, sa gen kèlke mwa depi ke Julio li menm li rankontre ak matmwazèl Lisbeth sou wout li. Ebyen, maten an la, Julio ta pral rankontre ak Lisbeth. Kòm nèg la li menm li konnen l pa ka ale de bwa pandye, li te pote yon ti sipriz pou li, li achte yon ti piwili pot pou Lisbeth. Ebyen, lè l rive ak piwili a, Lisbeth te vrèman mal resevwa l. Lisbeth di Julio, fò w fè yon efò. Li di a chak fwa w vin kote m se ti bagay raz w ap pote ban mwen. Li di èske yon gran lam de limena tankou m se ak piwili ak ti bagay raz sa yo m sanble. Julio di men cheri se sa m genyen. Li di m just vle moman nou yo pa pase vag konsa m pote yon bagay pou ou men m panse w te ka apresye l kanmenm. Lisbeth di Julio tande m cheri, mwen gen yon zanmi m ki gen mennaj tou. Mennaj li an pa janm derespekte l pou l ap pot ti bagay raz sa yo ba li. Li di donk yon fanm tankou m, lè w ap vin kote m, fè yon jan pou w monte level la, paske ti bagay raz sa yo, yo pa sanble avè m. Julio di pa gen pwoblèm cheri, m ap fè tout sa k posib pwochèn fwa lè m ap vin kote w pou m ka amelyore sa. Donk Julio li menm la al travay, paske misye se yon jadinye l ye, se nan lari a, se nan jaden l defann degouden l, donk l ap fè yon efò pou l wè pwochèn fwa lè l pral kot matmwazèl Lisbeth pou l ka achte yon bagay ki trè presye fè matmwazèl Lisbeth kado. Ebyen medam e mesye, Lisbeth te gen yon zanmi l ki rele Jadin ki t ap pase nan sektè kote Julio li menm l ap travay la. Ebyen pandan Lisbeth voye je l, li wè Julio ap travay, li di o, men sa a se mennaj Lisbeth la. Ta sanble Lisbeth pa konn ki travay l ap fè. Donk byen rapid, demwazèl la li menm la al kot Lisbeth, li di Lisbeth pitit, devine kiyès m sot wè la. Lisbeth di sa k pase menm? Demwazèl la di pitit, m sot wè nèg ou a ap taye zèb nan lari a. Li di ou pa t janm di m sa, e pa s on batanklan w te gen nan men w la. Li di an e sa k fè tout jounen se ti piwili, ti bagay raz l ap pote ba ou a. Li di w p ap janm gen bon kado nan men w. Lisbeth etone, Lisbeth di mennaj pa m nan, alò fò m di nou byen, Eleman li menm li pa t janm konn di Lisbeth ki travay l ap fè. Pase Eleman stil a Lisbeth, lè l gen mwayen, peu de chose ke l genyen an, li pote l ba Lisbeth. Ebyen Lisbeth di m pa kwè w. Demwazèl la di wi, m sot wè l ak de zye m, mesye sa se zèb l ap ranmase nan lari a. Epi byen rapid, demwazèl la pran Lisbeth li mete l devan, l al mennen l kote Eleman li menm l ap travay. Pandan misye ap travay, se konsa Lisbeth vin parèt. Lisbeth di, Ey Julio! Li di, An, se fatra w ap ranmase nan lari a, epi w panse w te ka gen yon fanm tankou m nan men w? Li di, An, se sa k koz a chak fwa w pral rankontre m nan, se ti bagay ki koute de gouden w ap pot pou mwen an. Li di, Gade, wè apati de jodi a, rann mwen yon sèvis. Lè w wè m nan lari, pa rele m, fè kòmsi w pa konnen m. Paske yon fanm tankou m, m pa pral sal non m avèk yon ti batanklan tankou w. Misye di, Cheri, tande m. Si w wè m ap fè travay sa a, se paske m gen yon rèv. Li di, Just fè m konfyans, epi tout bagay ap prale byen. Manzè di gade, bagay rèv w ap pale m nan, kenbe l pou ou, paske bò isit la pa gen moun k ap viv nan rèv, moun se nan reyalite yo ap viv. Epi manzè vire do l li ale. Donk misye li menm li santi l vrèman vèkse, paske li tèmine etid li, jiska mentnan li poko ka travay, donk li pa konplekse, li oblije lage kò l nan lari a pou l al brase on fason pou li menm tou demen si Dye ve li ka reponn ak bezwen tèt li. Ebyen lasosyete, 7 lane pli ta, Lisbeth te gen fwaye ak yon lòt mesye k yo rele Roberto. Ebyen Lisbeth te kòmanse bay Roberto anpil pwoblèm paske lajan ke Roberto t ap rantre pa t sifizan pou l te ka reponn ak bezwen kay la. Donk Lisbeth ap di gade cheri, nou gon machin la, machin sa twò ansyen, fò nou chanje machin sa. Ebyen Roberto te tou pwofite fè Lisbeth konnen ke l te gentan mande patwon an ogmantasyon deja, donk patwon an tou li te gen bezwen yon fanm pou travay, ebyen Roberto te mande Lisbeth pou Lisbeth akonpanye l kapab ke patwon an ka anplwaye l tou. Ebyen frè m ak sè m yo, Lisbeth te vrèman kontan akonpanye mari l Gregory pou l t al nan travay la, on fason pou yo ka ogmante ti kòb Gregory t ap touche a e answit pou yo te ka bay yon ti travay tou. Donk, lè Lisbeth rive, gen yon bèl dam ki vin resevwa yo, dam nan salye yo, li di yo pran yon ti pasyans paske nan yon ti moman, patwon an pral resevwa yo. Moun yo di san pwoblèm, n ap tann. Epi dam nan vire, li ale. Epi Lisbeth gade, Lisbeth di, E dam sa a, kiyès li ye? Misye di, Madanm mèt antrepriz la. Li di, Kèt! Manzè chanse anpil. Misye di, Wi, s on bon fanm li ye, s on bon kretyèn li ye. Pase manzè w ap gade la, li pase anpil mizè avèk patwon an. Avan patwon an te rekonèt manzè, li te gen yon lòt fanm li te ansanm avèk li. Men patwon an t ap pase yon moman ekstrèmeman difisil paske l t ap travay sou pwojè antrepriz sa, li t ap sere lajan, li t ap fè move travay. Men fanm nan pa t deside soufri ansanm avèk li, fanm nan te kite l. Donk patwon li menm li te vin rankontre ak madam sa w ap gade la. Donk se madam sa ki ede l ki fè jodi a l gen bèl antrepriz sa. Lizbè di, A, fanm sa egare anpil. Gade bèl bagay li pèdi nan enbesilite l. Hum! Si m te nan plas fanm nan, m pa t ap pèdi tout bagay sa yo papa. Ebyen, misye li menm, li chita byen saj, l ap tann pou dam nan rele li menm ak madanm li pou y al kot patwon. Epi nan yon ti tan, madan patwon parèt, li di, mesye dam, nou ka rantre kounye a, paske patwon an voye m rele nou. Ebyen lasosyete, lè mesye dam yo rive anndan, donk Roberto li menm li salye patwon an, donk se patwon an tou li salye Roberto. Epi patwon an di pran chèz. Ebyen madan Roberto li menm li vini li salye patwon an. Pandan madan Roberto, an palan de madam Lisbeth, lè l lonje men l bay patwon an, li wè patwon an se mesye ki te nan men l li te meprize bò lari a, li wè se nèg li te di l pa pral sal non l avèk li a, paske nèg sa twò malere, nèg sa pa ka achte anyen k vo kòb pou li. Donk dam nan li menm li met tèt li atè. Ebyen, Julio li menm, an palan de patwon an, li di, Roberto, mwen vrèman felisite w pou bon travay w ap fè nan antrepriz mwen an. Donk, salè, ogmantasyon salè ou te mande m nan, ou jwenn li paske ou merite l. Li di yon moun tankou w, ou vo plis ke sa. Li di kenbe la zanmi m, bon travay. Li di, an palan de sa, mwen vle ba ou yon konsèy. Li di, Roberto, sa fè kèk tan depi w ap travay ansanm avèk mwen. Li di, m konsidere w tankou fanmi mwen, tankou frè m. Li di, tout sa w ap fè nan vi a, toujou konte sou Bondye epi madanm ou. Li di, paske gras Bondye ak madanm mwen, jodi a m gen tout sa m gen la. Li di, paske yo pa t janm abandone m. Li di, zanmi m, mwen swete ke bèl madanm sa ou gen la, se yon moun ou ka konte sou li ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Li di, zanmi m, pran konsèy sa yo, paske yo ka itil ou pou tout lavi w. Epi l lonje lanmen ba misye, li di misye kenbe la, bon travay. Donk Lisbeth li menm li tèlman etone, li pa menm poze kesyon pou l konnen si l ap jwenn travay la. Donk ou ka konprann, w al mande travay yon kote, lè w rive, ou wè se yon moun ou te imilye. Donk fò w ta gen nen frèt pou w ta poze, pou w ta mande travay sa. Donk Lisbeth li menm li vire, l ap gade, li regrèt. Misye di m vrèman dezole zanmi m, ou pa t ka tann manje a kuit. Ou te di s on batanklan ke m ye, ebyen m vrèman dezole paske vid ou te kite nan kè m nan, gen yon lòt moun ki ranpli l. Donk ou menm jèn fi jodi a ki gen yon moun nan men w men malerezman bagay yo pa fin bèl nan men l, pa okipe zanmi k ap ba w chalè, k ap di w wi entèl pa ka fè anyen pou ou. Il suffit ke moun sa li menm li gen yon rèv, ebyen pran pasyans. Paske yon jou wa va rejwi. Ou menm jèn gason, paran fanm ap imilye w, fanm ap imilye w lefètke bagay yo pa bon pou ou, m ap di w pa dekouraje, fokis sou rèv ou. Ilèvrè ke nou pa viv nan rèv, men nou reve pou n viv. Donk fokis sou rèv ou, travay, paske menm moun sa w jodi a k pa gen bezwen w lan, ebyen demen se yo menm ki pral chèche wè w. Donk a chak moun ki sot gade videyo sa, m ap mande nou pataje videyo sa, epi like paj la silvouplè. Mèsi.